M santi m kontan pou fè ti videyo sa pou nou, paske mwen nan wout pou m antre Etazini. E nan wout m ye pou m antre Ozetazini la, e se sa k fè mwen di w, gen anpil moun e yo fil pou yo pou m antre Ozetazini, paske mwen menm, mwen te oblije fè wout la. M pa mwen menm ki deja granmoun. Pou yon gwo jèn ti gègèn fil pou mwen, lè m rive Ozetazini, se mwen k pral lave vesò, se mwen k pral netwaye kay. Vye senti m deja pa bon deja, a, pou w apral kite jèn fanm manipile w. Men medam yo gon sistèm nan yo, depi wè yo bèl fanm, yo santi yo se wa latè. Yo pale avè w jan yo vle, yo pa respekte w, yo pa respekte ni livè ni latè. Mwen menm deja granmoun granmoun an mwen. M pa ka pran sou kou sa jèn fanm ap ay vin di m se mwen pou ki fè tout travay anndan kay la. Hein? Depi moun nan fè l pou ou, li rantre, se ke tout ti travay li genyen pou fè, se ou ki fè yo pou li. Paske mwen menm deja granmoun granmoun an mwen, e m oblije ke M pran wout an wi. A pye. E men pa bliye tou, ki wewe. M konnen ke lè w wè m Etazini avèk Dezirab, o Tonton Bicha, o Jesifwa, vòlò lam. Epi w ap parèt sou mwen. Wi, w ap parèt sou mwen pou vin fè entèvyou avè mwen. M konnen lè w wè m avèk Jesifwa ap mache nan Etazini, w ap parèt sou mwen pou vin fè entèvyou. Wè konbyen skrip w ap mwen de Guy Wewe, o Guy Wewe, Guy Wewe a. M ap di w sa Kasayòl te di bèf la. Aha, m ap di w sa Kasayòl te di bèf la. Konbyen skrip w ap mwen Guy Wewe. Ou pa ka wè m Etazini pou ap vin kole sou mwen vin ban m lanmen. M ap demontre w kisa k tribalism lan. Aha. Mwen nèg Kap Ayisyen. You know what I'm saying? Aha, Guy Wewe, m ap vini pou ou, nèg Guy Wewe. M ap vin Etazini pou ou. Paske mwen lè m rive lòt bò a, m pa pale kreyòl Guy Wewe. M pral lekòl la, m pral lekòl la pou m aprann de twa mo. Konprann? Alright? You know what I'm saying, Guy Wewe? Tande skrisi mwen pa wè, si w pa ka fè entèvyou ak m an fransè Guy Wewe, ou pa bezwen kòlè sou mwen. Ou pa bezwen kòlè sou mwen Guy Wewe, mwen san fransè. Ni ou menm, kouman rele lòt la ankò? Wilfrid konpayi vann. Tande kriz pa wè. Nou vin kòlè sou mwen, se fransè m pral pale ak nou nèt. Pou nou sispann respekte on vye dèt. Ebyen, Guy Wewe, m sou wout Ozetazini. Paske je suis dans la route. Ya! M kòmanse mete yo la. Ebyen, ok. M ap vini pou nou. Pa vini. M ap vini. Granmoun nan ap vin fè mèvèy. M konnen ke m gaye tonton Bicha, m konnen ke nou pral kwaze, nou pral fè lapli e le.